Sa m ap di l la wi, e sa m ap di l la. Gen kèk bagay nan vi a fò w evite. Kounya, manman l mouri depi l piti. E mwen k ap okipe l. Ou gen, lè w gen pitit fi, fò w evite vre wi. M tande, m mete l lekòl, m voye timoun nan lekòl. Kounya, men m wè l vini tou ansent. Vini tou ansent. Kisa m pral fè? E m di pou l mennen ti gason an lakay la. M tande l ap di misye p ap vle. Misye pa vle. Genlè misye pa wè ak ki bò, ki bò l rantre la, nan ki ras li rantre. Mwen menm malfektè Black G, m pa janm bwè ji glase. Pou pran pitit fi m nan pou drive l nan eta sa, m met yon timoun lekòl, m ap fè endikasyon l. Pou panse ou ka pase endikasyon li anba pye. Anben ou pa ban m respè, ou pa ba pitit moun respè. M pa gen pwoblèm non si w vin kote m, m mennen w ba yon pastè yo marye, sa e reskonsablite w ye. Men depi w p ap marye avè pitit fi m nan, m ap vann ou, m fè w tounen zonbi, m fè w al travay Latibonit. Mwen menm malfektè Black G. Kèt, gade yon nèg ki chita la mesye, li sanble yon gwo malfektè. Epi moun nan zòn sa yo toujou ap pran pòz ba yo, men met ti mouchwa nan men, ti mouchwa nan tèt. Pran pòz malfektè yo, wa panse malfektè yo vre. Sa gen bobo bòl la. Pral bon sou sa la, nèg ou a deja ap malmennen m la. Bouch mwen, gon jan l ap pot mesaj bay vant mwen l ap di, ah fout fè eksè sa, fè eksè sa, mwen m p ap kite manje grangou a touye m non men m pral nan bouda li men. Menm kòb m pa gen jounen an. M sot achte ti kafe sa avè ti pen sa yo pou yo. E m pa ka pran ladan non, m pa ka pran ladan. Menm lò se yon papa ou ye gen bon kè, ti bobo sa yo, m ap pote yo ba li, y a soutni kè yo, pou tann apremidi, pou tann apremidi, paske m gen yon nèg k ap ban m fon travay la, y a tann apremidi, kite sa yo la toujou, pou m fon ti repoze m nan frechè a la. Men, bal kon jan la, pou m bwè ti bonbon sa, m p ap mouri grangou pou moun nan men. Kèt malfektè, se pa malfektè, fò m manje bonbon an. Wi, jan w wè m di w la. Yo pa respekte pitit fi moun. Yo pa respekte pitit fi moun. Antouka, lavi a gen revè, lavi a gen revè. Lè w se jèn gason, fò w konn nan ki fanmi w ap rantre pye w. E fò w konnen tou, gen pitit fi moun, pou w pa fè mal avè l, pou w pa fè mal avè l. E sa, Paske lavi a toujou di w swiv moun, swiv kote w ap ale a. Si w pa renmen yon moun, m pa wè rezon pou ke pou w ap maltrete moun nan, imilye l. Men tifi a pa bon tou non, li bouzen men. Li bouzen, li bouzen. E sa pou m di? M pa ka mete w lekòl, e nan ti gason w al wè. M pa ka mete w lakay, anben antouka m ap oblije al lakay mwen, m al pot ti bagay yo bay. Oh! Humm. Oh, sa gen la bòs mwen. Sa gen la bòs mwen. Bay sa yo pou yo te. An jan m deyò atè a la bòs la, yo te gen mèt bòs la. Yo pa t gen mèt. Bay atè e pou chen l ye. Bay atè e pou chen l ye. Bay atè e pou chen l ye. Ou wè yon bagay la ou pa menm konn sa k mèt li. E nou menm, e nou menm, e sa fè lè nou mouri a, yo pa ka di podyab pou nou an. E si w frekan, kiyès k ap mouri an? Ou menm k ap mouri, sa k pase w la? Ban m bwè sa fè m kanpe. Sa k pase w la? Sa k pase w la? Kenbe nonm ou, sa vle di pou w bay la e? A vle di pou l di, m fout di nou bay atè a, m fout pran manje le 3 bon m bwè. Wè, wè e sa, wè lè e sa fè w lè yo mouri ou pa di podyab pou yo a wi. A men di podyab. Ou pa di podyab pou yo. On nèg sal tankou w te ka fout achte bobo di nou te ka manje gwo bagay sa yo. E yo frekan. E yo frekan. Mwen menm nèg Latibonit. Pou yon moun ap ranse avè m konsa? E pa Latibonit, Lakilolit. M pral fè w konnen. Mwen menm malfektè Black G, m ap fè nou respekte moun. Vire! Vire! Apati de jodi a, m zonbifye w! O non mèt Kafou! Si Kafou pa bay, simityè pa resevwa. Ke simityè mèt bawon bay pasaj pou resevwa nanm ou nan mond envizib. Mwen menm, Ogou Feray, nan non mèt Agwey, m kòmande w pou nanm ou al jwenn lisifè. M pral mete w lakay mwen. Chak lè plantasyon rive pou m al fè w travay latè. Paske nou pa respekte moun. Mache! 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 M ap fè nou respekte moun. M ap fè nou respekte moun. Mwen menm malfektè Black G. Mache! Mache! Epi kanpe la. M pral fè yon ti pipi la. Pa deplase. E ou deplase, kèlkeswa kote w ye m nan bouda w. Ou tande? M fout nan bouda w. Mwen menm malfektè Black G. Zonbifye w. Kaka. An fout bay, fout bay moun kenbe w bann kankan nou. Pou li menm nan. Li fout santi fò konsa. Menm ba yo l ka fout fè santi paske l te kenbe yo nan men. An fout manje tout moun nan. An jwenn son moun wi. N ap fout bout kafe bay moun. Moun fout tou grangou l ap pale kaka. M ap fout bon tout moun nan menm. Kout kankan. Mwen nan tout bagay. M ap fout yon bann tenten. M ap fini chache a pou yo. M ap pran kafe pou moun lakay. Kafe a pa menm dous non menm non. M ap fout jete l menm non. Kafe a pa menm dous. Misye fout frekan menm non. M fout jete pou anpil. Kafe misye a pa menm dous non. M ap fout ret tann li la. Petèt la gen kèk bagay lakay li la pou m manyen. Hey! Oh! Sa k pase la? Sa fout pase, sa fout pase. Bagay ki te nan sachè. Ou te gon bagay nan sachè? Ou te gon bagay? Ou te gon bagay nan sachè? Gad kote m pran, gad kote m pran. M p ap kapab avè zonbi sa non. Jan m wè misye la, jan m wè zonbi sa visye la. M al avè l lakay la. M al avè l lakay la, li p ap kite madanm mwen gen anyen. Nan boutik la la, misye ap fin manje tout bagay yo nèt. M ap oblije dezonbifye l, e sa m ap fè wi? Gen sa fout dezonbifye a pa bon m fout di m ba lè zonbi an. Ou pa nan men mwen menm nan, kite m di zonbi. Baba!